Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote m vin pale nou de komal. Komal, depi m di komal la, m panse yon moun ki Meksik l ap gentan konnen de kisa ke mwen pral pale. Yon moun ki Meksik la, li ap gentan konnen egzakteman de kisa ke mwen vle pale. Men avan m kòmanse videyo a, mwen deside fè yon ti prezante m pou moun ki pa rekonèt mwen yo. Non pa m se Erol, mwen se yon jèn ayisyen k ap viv o Meksik. Mwen se yon diplome an enfòmatik biwotik. M ap travay nan ofis yon konpayi ameriken ki sitye li nan Meksik. Djòb mwen nan konpayi sa, mwen se moun ki fè entèvyou nan avèk moun k ap pral antre nan konpayi sa, tankou moun nou fèk anplwaye yo, moun nèf yo, jan ke nou konnen deja, tout fwa yon moun pral antre nan yon konpayi, fòk li gen yon moun ki pou fè yon entèvyou avè l, kidonk eksplike l kòman lwa travay la ye, kòman travay la fonksyone, e kòman orè travay la ye, ki salè yo peye, tout bagay sa yo, se mwen ki anchaje de pozisyon sa. Epi mwen se tradiktè kèk ayisyen ki anndan k ap travay ki pa pale lespanyòl, e mwen se responsab tout etranje k ap travay anndan an, paske nou se yon konpayi nou gen moun ki soti diferan kote k ap travay nan konpayi sa. Pa egzanp, nou gen moun ki soti ann Ajantin, nou gen moun ki soti an Gwatemala, nou gen moun ki soti Ondiras, nou gen moun ki soti osi o Kiba. Sa vle di mwen se moun ki anchaje de tout moun sa yo k ap travay antanke etranje. Sa vle di kòman? Sa vle di nou konnen deja tout fwa lè moun nan vini etranje, sa vle di moun nan gen yon pèmi pou l travay nan peyi an. Nenpòt konpayi ke l ap travay, l ap toujou gen yon moun ki responsab de dokiman sa ke li an. Si tout fwa ke, di moman ke dokiman sa li menm pral rive nan dat d'expiration l, e konpayi an li menm, si tout fwa konpayi a gen yon bagay pou l fè pou moun sa, konpayi a li menm l ap gen yon moun k ap pouswiv tout dokiman sa yo pou l wè kòman li kapab ede moun sa renouvle dokiman l. E si tout fwa tou moun nan pa ka, pa gen mwayen pou renouvle dokiman l, jan ke nou konnen deja ap oblije retire moun nan nan konpayi an. Sa vle di se mwen ki anchaje pou tout bagay sa yo, si tout fwa etranje a vini ki pou tcheke papye moun nan, pou wè èske papye moun nan nòmal, èske moun nan ka travay. Ok, mwen toujou gen, mwen gen chans patisipe nan plizyè reyinyon ki fèt ki konsène de imigran, sa vle di. M panse nan videyo a m te gentan di nou deja ke mwen pral pale de komal. Sa vle di, avan m te kòmanse videyo a, m te deside fè ti prezantasyon an pou moun ki pa t konn rekonèt mwen yo, jis pou yo te ka konnen kèk bagay de mwen menm. Ok, m panse san pèdi tan, mwen nou pral antre nan videyo a. Ok, m chwazi fè videyo sa sou komal, se paske mwen aktyèlman la, majorite moun k ap antre isit o Meksik yo, moun sa yo pa gen lòt mwayen ke kapab jwenn papye o Meksik, se rantre nan pwosesis komal la. Se sa k fè mwen deside fè ti videyo sa. Sa vle di, jan ke nou konnen m deja, sa vle di se yon jèn ayisyen ke m ye, mwen pa yon ajan komal, mwen pa yon ajan imigrasyon, men daprè eksperyans mwen isit, mwen deside pale de komal, daprè sa m konnen de komal, mwen deside pataje ti sa m gen avèk nou, e nou menm, ti pati ke nou te gen yo, n a mele yo ansanm, m panse lè konsa n ava konprann plis bagay. Ok, sa vle di san anpil pale, n a pral kòmanse nan videyo a. Ok, jan ke nou konnen deja komal. Komal se yon komisyon, komisyon ki rele Comisión Mexicana de Ayuda a Refugiados. Sa vle di se yon komisyon ki la, ki pou ede moun jwenn refijye yo isit o Meksik. Men sa vle di m kapab di w nòmalman pou yon moun antre nan komal, fòk se yon moun ki riske nan peyi l, sa vle di se yon moun ki gen pwoblèm nan peyi l, sa vle di si tout fwa moun sa rete nan peyi l, li riske yo ka menm tiye l nan peyi l, sa vle di gen dwa kapab pwoblèm politik, oubyen pwoblèm familyal, oubyen lòt pwoblèm ke moun nan gen, si tout fwa moun nan pa t kite peyi l, sa vle di li te kapab mouri nan peyi l. Moun sa li oblije jan ke yo konn di l ann Ayiti a, moun sa li menm li fè egzil, li kite peyi l, li oblije antre Meksik. Pandan l rive Meksik, komisyon sa li menm pou l resevwa moun sa yo. Resevwa moun sa yo kòman? Sa vle di, di moman ke moun nan antre sou tèritwa Meksik lan, di moun nan antre, sa vle di moun nan gen 30 jou abil ke pou moun nan ale nan ofis komal la. Ofis komal la, sa vle di lè moun nan rive la, l ap gen pou l prezante pyès li, prezante dokiman, sa vle di nenpòt dokiman li ye, depi se yon dokiman ki gen non moun nan konplè avèk foto l, li prezante dokiman sa yo nan komal, sa vle di e l fè yon lèt, li eksplike komal, men pou ki rezon l kite peyi l, e men pou ki rezon si li p ap ka retounen nan peyi l, si tout fwa l retounen, men tout pwoblèm ki k ap rive l si tout fwa l retounen nan peyi l. Lè konsa li menm, aprè l fin fè tout deklarasyon sa yo nan biwo komal la, anfas otorite komal yo, yo menm, kisa y ap fè? Y ap pran leswen pou yo tande moun sa, epi pou yo elabore dosye moun sa, pou yo wè kòman yo kapab ede moun sa jwenn papye l nan peyi isit Meksik. Sa vle di, di moman ke moun nan fin depoze papye sa yo nan komal, li fè lèt lan, sa vle di, jan ke nou konnen deja isit, kèlkeswa sa w ap fè ou gen pou antre sou paj ofisyèl nenpòt sa li a, imigrasyon oubyen komal, ou ranpli fòmilè w nòmal, ou mete tout done pèsonèl ou, epi ou prezante dokiman w ke ou tout ou sipoze prezante yo, epi apre sa komal li menm li ba w yon papye. Papye sa se yon papye, premye papye komal ba w a la, bon papye ki valide pou 45 jou. 45 jou sa, sa vle di avèk papye sa ou gen tout aksè w, tout opòtinite w pou ale nan imigrasyon. Apre sa imigrasyon li menm, kisa imigrasyon pral fè toujou, si se pa ko papye a vrèman yo ba ou, paske lè w fè azil nan yon peyi, tout moun konnen depi w fè azil, ou gen aksè pou yo ba w rezidans pèmanan nan peyi an. Avèk papye 45 jou sa komal ba ou a, ki vle di ke ou gentan legal isit la pou 45 jou, kèlkeswa imigrasyon ta pa arete moun, depòte moun, avèk papye sa ou reprezante papye sa, imigrasyon l pa gen mwayen pou l depòte w avèk papye sa, paske yo gentan konnen ke ou gen yon pwosesis ki an kou, e sa vle di jan sa ka ye, avèk papye sa, ou gen aksè ou antre nan imigrasyon, rive nan imigrasyon, imigrasyon li menm l ap pran papye sa nan men w, l ap ba w yon ti kat ki rele visitante por razón humanitaria. Visitante por razón humanitaria se yon ti kat ki gen valide, li kapab 6 mwa, li kapab 12 mwa ki se 1 an jan ke nou konnen deja. Sa vle di ti kat sa pa vrèman tout papye ke komal gen pou l ba ou. Li pa vrèman tout papye Comal gen pwoblèm. Jan ke nou kapab wè la, sa vle di se yon videyo k ap fèt avèk anpil rapidite, paske m pa vle pou videyo a tèlman twò long, pou m pa ta vrèman fin eksprime tout sa ke m ta dwe eksplike nan videyo a. E sa fè m yon ti jan fè l avèk bokou rapidite, epi pou nou menm, pou si toutfwa gon bagay ke nou pa fin jwenn, nou menm n ap poze m kesyon nan bwat kòmantè a, e mwen m ap kapab fè yon nimewo 2, oubyen jan ke m kapab reponn nou, m ap reponn nou. Ok, aprè imigrasyon fin ba w ti kat sa ki se ti kat 1 an, Yo menm, yo, kisa yo gen pou yo fè toujou? Yo gen pou y ap mennen envestigasyon toujou. Paske lè ke ou di ou kite peyi w pou pwoblèm ou te genyen, sa vle di ou gen dwa se pwoblèm familyal oubyen pwoblèm politik. Yo menm, kisa yo pral fè? Yo gen pou y al fè envestigasyon sa jis nan peyi w. Yo gen pou, lè yo pral fè envestigasyon sa, yo p ap janm di w ke yo pral fè envestigasyon sa, men yo menm pèsonèlman, yo gen moun k ap fè envestigasyon an jis nan peyi w. Si se Ayiti ou soti, yo pral fè envestigasyon an jis ann Ayiti pou yo konnen egzakteman èske tout pwoblèm sa ou di ou gen nan peyi w la, èske ou gen yo vrèman. Se sa k fè yo ba w ti kat 1 an sa. Men ti kat 1 an sa yo ba ou a, se yon ti kat ki pèmèt ou travay isit Meksik. Li pèmèt ou travay isit Meksik legalman. Sa vle di se yon ti kat ki rele visitante por razón humanitaria. Sèl pwoblèm ti kat sa genyen, se paske ou pako ka antre yon fanmi sou li. Men travay la w ap travay pou ti tan ke yo ba ou la, w ap travay nòmal, ou gen nimewo ki plis enpòtan isit Meksik lan ki se el CULP, li ba w seguro social, si toutfwa w ap travay ou gen seguro, ou gen aksè avèk tout bagay, ou kapab fè kat bankè, ou gen tout bagay. Ok, sa vle di sèl pwoblèm ti kat sa genyen sèlman ou pa ka antre moun, ou pa ka antre moun ladan l. Men jan ke nou konnen deja ki fè m pa ka di ke nou pa ka retounen nan peyi nou avèk ti kat sa, men paske lè w rantre nan Comal, se kesyon ou fè azil, depi w fè azil ou deja konnen ke ou deja gen difikilte, ou pap ka ale nan peyi w. Paske depi w fè azil, ou rive nan yon kote ou fè azil, ou te di se pwoblèm ou te gen nan peyi w, si w tounen ke y ap lavi w menase tout bagay sa yo, ou deja konnen ke ou pap gen aksè pou w retounen. Ok, aprè Comal fin ba w ti, imigrasyon eskize, imigrasyon fin ba w ti kat sa ki se ti kat 1 an por razón humanitaria, Sa vle di yo menm y ap toujou pouswiv dosye sa. Y ap voye ale tout nan peyi w jan ke m te di nou deja, voye ale tout nan peyi w pou yo wè kòman sa ke w di yo, pou yo ka balanse tout enfòmasyon sa ke w bay yo e avèk enfòmasyon ke yo jwenn nan peyi w yo. Sa vle di jan ke nou konnen deja si se ann Ayiti yo prale tout dcpj, yo tcheke tout done moun sa yo pou wè vrèman èske moun sa se yon moun ki te gen pwoblèm vrèman, èske se yon moun sa se te yon moun ki te riske nan peyi l vrèman. Ok, sa vle di Comal li menm, si toutfwa Comal li menm li chèche ann Ayiti oubyen kote moun nan sòti a, li chèche jwenn tout enfòmasyon sa jan ke l bezwen nan, oubyen li wè tout enfòmasyon ke ou ba li yo avèk sa l jwenn yo tout se menm bagay, Comal li menm l ap livre w rezidans ou. Ok, di moman ke Comal fin jwenn tout enfòmasyon sa yo li menm, kisa l ap fè li menm? Li oblije rele w, li di ok, sa vle di yo asepte, y ap al ba w papye nòmal ou. Sa vle di papye nòmal ou deja konnen w ap gen rezidans pèmanan pou w viv pou tout tan nan peyi a. Men si toutfwa Comal li menm, Sa pase 2, 3, 4 mwa, 5 mwa oubyen li pako rele w, sa vle di ou gen tout obligasyon pou toujou ap swiv pwosesis lan. Swiv pwosesis lan, jan ke nou konnen l deja, depi w antre nan Comal, ou gen aksè pou w ap siyen chak semèn. Chak semèn ou chwazi yon jou nan semèn nan pou w siyen. Sa pral depan de biwo ke w ap siyen an, gen biwo ki gen dwa di w yo asepte moun vin siyen chak madi, oubyen chak mèkredi, oubyen chak jedi, sa vle di ou konnen fòk ou siyen. Sa vle di se yon bagay ke jounen jodi an ke mwen vin pa konprann paske anpil moun ki gen ti kat 1 an yo di non yo pa t ap siyen ankò, mwen se yon bagay ke mwen vrèman, vrèman, vrèman pa konprann paske nòmalman Kèlkeswa ou te gen ti kat 1 an nan men w, li t ap kouri sou 6 mwa, 7 mwa, ou sipoze kontinye ap siyen nan imigrasyon. Ou toujou ap kontinye siyen nan imigrasyon, sa vle di, siyen nan imigrasyon, sa vle di gen kote moun nan ye, pa gen biwo Comal, sa vle di yo pa menm bagay. Comal, imigrasyon se de bagay ki diferan, men sa vle di depi ou gentan gen pozisyon nan Comal, ou gentan gen ti kat la, ou kapab siyen nan nenpòt imigrasyon, nenpòt biwo imigrasyon, ofis imigrasyon ke ou rive, ou kapab siyen. Ok, sa vle di si tout fwa ke Comal pa rele w pou l ba w rezidans pèmanan, espesyalman ke pou al siyen. Ok, si tout fwa ke nou konnen deja ke depi w nan pwosesis Comal la, ou pase 2 jou, ou pa siyen, ou pa 2 semèn ou pa siyen, ou pa siyen konsekitivman, sa vle di Comal li menm l ap cancel dosye sa. Nou deja konnen sa vle di ou pase semèn sa ou pa siyen, e lòt semèn ki vini osi ou pa siyen, lè konsa Comal li menm kisa l fè, li di ok, moun sa li abandone dosye a, li menm Comal kisa l fè, li tou cancel dosye a, li pa mennen envestigasyon ankò, lè konsa ou sèlman gen ti kat 1 an sa nan men w, ou ap gon valide pou travay 1 an, sa vle di w ap travay bout ti tan ti kat sa rive, paske Comal li menm nan biwo pa l la, ou gentan pa vivan nan biwo pa l la ankò, sa vle di pozisyon w a gentan pa aktif ankò, yo menm yo cancel li, paske w te fè 2 semèn ke w pa t al siyen. Dakò? Men si tout fwa ke pandan se tan Comal fin ba w ti kat sa, se yon ti kat ki pèmèt ou travay, sa pral depan nan zòn ke Comal bay moun nan ti kat la, pa gen mwayen pou moun nan travay, sa vle di travay difisil nan zòn ou ye a. Kisa w gen pou fè? Ou gen pou retounen nan biwo Comal la ankò, w ap retounen nan biwo Comal la, men tout sa w ap fè avan w deplase w oblije fè l nan Comal, paske imigrasyon sèt li ba w ti kat lan, se paske Comal li menm gentan ba l men pou ki rezon w kite peyi w, li asepte ba w papye a. Men sa vle di imigrasyon gen desizyon, imigrasyon pa ka. Ou pa ka al nan imigrasyon pou di pou imigrasyon li menm pou l ba w pèmisyon, se Comal ki dwe ba w pèmisyon sa. Sa vle di pou fè sa, ou oblije ale nan biwo Comal lan, kèlkeswa kote li a, ou oblije al nan biwo Comal la, w al di Comal konsa, sa vle di ou deside kite vil sa, w ap eksplike Comal, sa vle di eksplike Comal la kòman? Fè yon lèt, eksplike Comal di ke nan zòn ou ye a pa gen travay, sa vle di ou pa gen, mwayen ou pa pèmèt ou ke ou viv, kote ou ye a, ou pa alèz, ou pa gen mwayen pou manje, tout bagay sa yo, ou deside ale nan yon lòt vil. Men nan lòt vil la, se yon bagay ki dwe planifye, sa vle di lòt vil la fòk ou gen yon moun la. Rezon pouki ou sipoze gen yon moun la, paske Comal li menm kisa li pral mande, li pral mande, e kote ou prale a, èske ou gen yon moun, si ou gen yon moun, moun nan li pral oblije fè yon lèt pou ou, jis pou moun nan mande yon transfè pou yo transfere pwosesis ou an nan zòn kote l ye a. Sa vle di moun sa li menm nan lèt sa li menm moun sa sipoze mete adrès kote l rete, e nimewo dokiman ki pèmèt li legal o Meksik, e ki tout èd ke li pral ba ou lè ke ou rive nan peyi sa, e fòk li pwomèt Comal tou, lè ou rive nan zòn sa ke ou prale a, nan vil sa ke ou pral jwenn moun sa, moun sa l ap toujou ede w swiv pwosesis ou. Paske jan ke ou konnen deja, ti kat 1 an pa tout papye w ke ou sa, paske apre ti kat 1 an, se pa tout sa, bagay la li pa fini, m kapab di w pwosesis lan pa fini. Paske m wè jounen jodi a anpil moun fin jwenn ti kat 1 an sa, yo annik rete konsa, jodi pou demen, yo di w, bon, m pral di m pa nan Comal ankò. Bagay yo pa fèt konsa, paske avan pou ta de siyen avèk Comal, anpil, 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 anpil bagay. Paske y ap swiv pwosesis ou, se Comal ki te pèmèt ou te legal nan peyi an, sa vle di y ap swiv pwosesis lan, w ap tann apre Comal fin bay rezilta pou l di w èske moun sa kalifye oubyen èske l pa kalifye. Sa vle di nou deja konnen si moun sa kalifye nan Comal, kisa l gen pou l fè, moun sa li menm, li gen obligasyon pou li jwenn yon kat, yon rezidans pèmanan. Sa vle di ti kat 1 an pa tout papye Comal gen pou bay. Sa ke jan ke m vle di, m di nou an deja, toutfwa moun nan li menm l ap kite vil li te ye a, moun nan gen obligasyon pou l ale nan Comal, fòk Comal ba l yon pèmisyon. Pèmisyon sa se yon feyè ke l ap ba li, ke l di ok, m kwè isit yo rele bagay sa traslado. Traslado a sa vle di se yon papye ke y ap bay Comal ba li, li di ke dosye sa te nan tèl vil, li ap transfere l pou tèl vil. Lè konsa yo tou voye tout done a nan vil ke ou prale a. Ou pako rive, tout done w gentan rive. Depi w rive nan vil ke w prale a, w al reprezante nan imigrasyon ankò, ou kòmanse fè menm bagay, menm pwosesis ankò jiskaske Comal rele w. Lè konsa li menm kote w te ye a, dosye w deja pa la, w vin nan zòn kote w te ye a, lè konsa l ap pèmèt ou travay. Men si toutfwa m konprann sitiyasyon yo, m konprann bagay yo, sa pral depan de pozisyon ke yo bay moun nan ti kat lan, pa gen mwayen travay, e gen moun yo sèt m konnen yo vrèman enpasyan, sa vle di gen moun yo pa ka tann ankò, yo oblije ale, yo kite zòn yo te a san yo pa mande kenn pèmisyon. Ok, m panse se toutafè nòmal, sa vle di moun nan li menm, si toutfwa moun nan li menm li pa gen mwayen pou l viv, m pa ka bay moun nan obligasyon m di fòk li rete, paske se moun nan konnen sitiyasyon kòman l ye, se moun nan konnen kòman l ap viv, moun nan oblije ale. M kapab di w, wi ou ale, w ap travay. Paske w gen yon ti kat ki gen yon valid 1 an nan men w, w ap ka travay pandan 1 an. Men aprè 1 an, m kapab di w, frè m, sè m, mwen se yon bagay k ap vrèman, vrèman, vrèman difisil pou moun sa ta renouvle ti kat sa, paske okenn imigrasyon, daprè lwa imigrasyon isit Meksik, avèk lwa Comal la, okenn imigrasyon p ap gen aksè pou yo pran ti kat sa nan men w, paske se yon bagay k ap vrèman, vrèman, vrèman di anpil lè toutfwa moun nan te sòti kite zòn li te a san l pa t gen okenn pèmisyon ki sòti nan biwo Comal. Lè konsa, lè kat moun sa pral fini, nenpòt konpayi ou te ye an, m kapab di w, sensèman, y ap mete w deyò nan konpayi sa, e nenpòt imigrasyon w ale, yo p ap asepte w. Depi w rive nan imigrasyon, kisa yo pral di w? Yo pral di w kote pèmisyon Comal. Paske ti kat yo vrèman yo pa gen, li pa make Comal ladan l. Paske ti kat yo soti nan imigrasyon sèt. Men sa vle di, se Comal ki bay moun yo dokiman pou yo fè ti kat sa pou ou. So fòk ou wè, fòk nou kapab wè lè n al nan imigrasyon, imigrasyon prèske pa mande w dokiman. Paske tout dokiman w, tout sa pou l ta mande w yo, Comal gentan bay yo. E sa fè se kòmsi m te kab di w, se kòmsi se yon moun ki pran yon moun, kòman yo kapab di bagay sa, se yon moun ki pran yon moun ki pou l adopte. Se kòmsi Comal te pran w li adopte w, l al mete w lekòl, lè w rive nan lekòl la, paran pa gen dwa, lekòl la, pwofesè lekòl la pa gen dwa mande w pou paran w pou anyen, paske ou deja gon moun ki adopte w, moun sa li menm li tou bay tout sa direktè lekòl la t ap bezwen. Se kòmsi m te kapab di w se konsa Comal la ye, Comal la li menm li deja bay imigrasyon tout sa imigrasyon t ap bezwen, sèlman imigrasyon li soti papye a ba w, paske nòmalman se imigrasyon ki pou ba w ti kat la, men pa vle di se kat imigrasyon li ye. E sa k fè lè w wè ti kat Comal yo avèk kat moun ki antre nòmal yo, sa vle di tankou kat mwen gen an nòmalman, ou p ap ka diferansye yo, paske se menm kat lan yo ye, yo make menm bagay la yo, men diferans lan se lè w rive nan nenpòt biwo imigrasyon, yo antre l sou sistèm nan, yo antre nimewo ti kat sa, lè konsa yo pral wè pa ki mwayen ke w te jwenn ti kat sa, se paske ou te fè azil, oubyen se paske nenpòt bagay sa l te a, sa yo mete a, se li menm, y aprè lè konsa yo pral di non, sa se son kat ki sot nan Comal, yo menm yo p ap ka fè anyen pou ou, men w ap travay, sèt, jiskaske dat despirasyon ti kat sa rive. Aprè ti kat sa rive, lè konsa m kapab di w zanmi m, w ap nan kouri isit, lè konsa ou p ap ka renouvle ti kat sa. Ok? M panse, jan ke m te di nou an deja, m pa yon espesyalis nan zafè ni Comal, ni zafè imigrasyon, men sa vle di se daprè eksperyans pa m mwen m te vle pataje ke ti sa m genyen avèk nou. Bon, m panse si toutfwa gen yon bagay ke nou pa jwenn byen nan videyo sa, m panse nou kapab kite l nan bwat kòmantè a pou mwen. E mwen menm tou m pwomèt nou ke m panse ap gen yon nimewo 2 nan videyo sa, jis pou m ka esplike nou plis lòt bagay, paske se yon bagay m kapab di w si m ap pran tan pou m ap detaye tout sa k gen nan Comal, tout sa yon moun kapab jwenn nan Comal, sa vle di l ap pran anpil tan. E sa k fè mwen menm, kisa m ap di w, m ap konseye nou abòne a nou avèk chanèl lan. Pa bliye, lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan. Ti klòch lan, ti klòch lan, lè w fin peze ti klòch lan, kisa w di? Ou di YouTube nenpòt videyo ke nou mete ki se Estrellas 27, lè konsa YouTube ap fè w konnen ke nou monte yon videyo, lè konsa ou kapab wè lè nou mete nimewo 2 a. Ok, m panse jan ke nou konnen deja, se te zanmi w ki t ap sèvi w sou chanèl sa, ki se Wòl. Bon, m panse m ale, n ap wè nan lòt videyo. Ok?